pwofesè lekòl la, mesye ap touye moun avèk devwa, m gentan pran 3 devwa pou m ba li. M pa ka wè. Fò ta di pou sa w peye la tèt chòv li. Ou menm ti fout, ou pa ka wè moun. Si w pa t sanwont, w ta pral menm jan avè m wi. Pa bliye, pou li menm, m gen 3 sezon m pa pase pou li. E pa manti non, m sanwont vre wi. Pou sa tou cheri m nan? Ah wi. Ey, avan yè mwen wè l osi wi. Ki pou kote w wè rèn sa a? Dènyèman, Andy te rele m. Pou n al fè yon ti sòti, nou sou yon plas, m t al achte yon bagay epi nou al fè yon ti mache. Pandan mwen chita, mwen wè madanm nan parèt sou mwen. Men, m pa poze l kesyon kote l te soti non. Kay kèk nèg li soti, livrezon se sa l mache fè sèlman. Antouka, mwen pa konnen. Li pale avè m. Li pa di m bagay konsa. Oh! Pitit o, m manke touye w, m bliye pou m ba w zen sa pitit. Sa l ye la? Ou konn sa Lucy di m? Kisa l di? Ti nèg li jwenn lakay ou an. Ronald? Wi, pitit. Li ba l nimewo m. Pitit, nèg sa ban m yon ti masaj nan pye. Lucy! Bon bagay. Li ekri m la, m poko reponn li. M pa vle montre moun nan. Ou te gentan ale pou konn ta jwenn ti nèg an bon te mizè nan wout. Kòman ou fè rankontre avè l? Bon, m rankontre avè l, Destine. Men Lucia ou pa bon vre non. Konsa cheri. Ebyen, li pa twò mal, li pa mal, ou wè l pa mal, sa w wè. Antoulèka cheri, jere koze w, ok. Si w mouri konsa Bondye ap voye w tounen wi. M pap okipe w mouri, w ap vin pale bagay mouri. M wè jwe w ap jwe. Bondye ta si mechan hein. Bondye ta si mechan. Bondye pap kite m mouri san m pa fè w bagay sa pitit. Antoulèka pitit degaje w fè bagay yo byen. A men degaje w non. Kisa l ye la? Èske w sonje jenòm ki te vin bare lè l t ap gouye lakay la pitit? Humm, dan m fò non. Kiyès k ap rele m la? Alo? Alo. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen wi. Mwen ekri w, mwen rele w, ou pa janm reponn. Mwen etone m wè w pa pran apèl mwen. M wè mesaj ou yo vrèman wi men m pa gen tan pou m reponn ou. Ok, pa gen pwoblèm. Èske l ap posib pou mwen ansanm avè w ta rankontre? Non, dezole, mwen vrèman okipe la, nou p ap ka rankontre non. Dakò. M gon kesyon pou ou wi. Èske lè yon moun chita nan yon bèl andwa epi l ap fè foto, sa vle di moun sa okipe? Oh! M te sispèk ou pa lwen m wi, sa k fè m reponn ou konsa. Ki kote w ye la? Jis gade dèyè w lan w ap konn. Manti, m pa kwè, ou dèyè m nan sou plas lan la? Eseye gade pou wè. Bon non. Wi pitit. Mwen tande Lucie di m oh li te rankontre avèk jenòm nan. Yo fè echanj nimewo li menm enterese men nan fè ti kapris. Ah! Kisa w gen w sezi an? Lucie pa janm pa enterese avèk nèg non. Ah! M panse w pral di m konsa se mennaj ou an li pran nan men w wi. Ah! Sa m t ap resi met men m nan dife pitit. E Lucie pa t ap pèmèt pou l ta fè yon bagay konsa. Ah! Tout bagay ti baz mwen li pa t ap janm fè yon bagay konsa. Ti baz? Ti baz mwen, sa w genyen menm? Antouka cheri, Lucie pa jwe avèk nèg. Li chanje nèg menm jan l chanje rad sou li. Ou konprann? Se pa manti non, men sa m renmen nan li, tout sa l fè l di m. Se ou menm ki toujou ap kache ou pa gen nèg. Se lè yo brize kè w ya vin, wa konnen, ah, m te gen yon jennonm wi. Ah pitit, se tèlman m pran kou konsa wi, m pa vle afiche yo. Ou konprann? M konprann ke ou pa konnen m, men se pa yon rezon pou te gentan kouri ap jije m. M pa yon briseur de cœur tou. Bon, pou nou aranje sa, non pa m se Ronald. Se Lucie. Anchante Lucie. Pou ton enfòmasyon, m pa yon briseur de cœur. M pa panse sa de ou non, men m panse kounye a si w rele m m ap reponn, si w ekri m tou m ap reponn ou e si w rele m m ap reponn. Ah, vrèman? E sa w panse si nou ta al yon kote pou n al bwè oubyen manje yon bagay ansanm? Kounye a la mwen p ap kapab akoz mwen gen yon bagay mwen pral fè, men m panse yon lòt lè n ta fè sa. Mwen m ap rele w pou m envite w. Kòmsi, Tamara, w ap vin di m non w pa gen mennaj? Ou wè pou le moman la, mwen sèl cheri mwen. Ah, m pran twòp kou nan men vakabon. Kòmsi, bon ou menm kilè w ap fin sispann fin pran kou? Sa ex mwen an fè m nan cheri m nan, se yon bagay ki vrèman di wi. Tèt chaje cheri m nan, fò w konprann mwen. Ah! E pa ti bagay, gwo bagay pitit, pa vre? Pou m damou yon nèg konsa, li di m ba l kòb lekòl mwen an, epi li di l ap pote l pou mwen, li pa pote l pou mwen. Pou m jwenn kòb lekòl li, se pa de drive e vye granmoun italyen an drive m non cheri m nan. Pitit, yo drive w vre wi. Men, sa vle di la, bon, kilè y ap sispann drive w? Bon, ou genlè pi mal ke Lucia. Pa pokipe w non, ann ale manman jouda. Ey, ti mwen! Ebyen ok. Ok. Ou pa bezwen pè tou, m pa yon kriminèl osi. Non, m pa panse sa de ou. Dakò. Ok. M pap ka rete non, m prale kounya la. Randevou te ban mwen an, m ap mete l pou yon lòt jou. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm? E, rele m epi tou n ap fin pale. Dakò. Ok. M te kontan wè w. Mwen menm tou. Oh, sa pa Tamara? Tamara! Tamara! Tama! Ye, dat sa w cheri m nan? Mwen trè byen wi cheri, e ou menm? Mwen la, mwen anfòm. E ou menm, sa k regle? Ou konnen pitit nou la nou poze, e kote w sot la? Mwen sot lekòl. E vre, mwen kontan sa wi cheri. La w rete? Non, m pa ret nan zòn nan non. Ebyen ann al fè ti chita non, mwen menm tou. Serye? Wi pitit, nan zòn nan m rete wi. Sa vle di, sa fè lontan m t ap pale a papi w, li te di m li t ap voye w isit lan, men m pa t panse si se te nan zòn nan la m t ap wè w. Mwen nan inivèsite nan zòn nan. M pral gen dezan depi m isit lan la. E vre? Wi. E sa w regle menm, pitit? Ah, m pa regle anyen serye, cheri m nan. Sèlman m al lekòl, m etidye, m fokis sou etid lan, m pa regle anyen serye. Ebyen m byen kontan tande sa, pitit. E sa k regle menm? Lè w te Ayiti, ou t ap fè kapris. Ou gen nèg kounya? Wi, vrèman vre. M gen youn kounya wi. Men ou konnen, nou gen katran depi nou ansanm. Vrèman? Wi, nou gen katran depi nou ansanm. E kounya la menm, m chwazi avè li. E ou menm, jan w te cho Ayiti, ou kite cho kounya? M poze m sou bagay sa, m pa gen nèg. M poze, m plis rete sou lekòl la, jan m sot di bagay la. M rete sou lekòl la. M byen kontan tande sa. M poze. M byen kontan de sa, paske sa yo, moun sa yo se yon pakèt mantè yo ye pitit. M byen kontan paske lekòl la pi enpòtan ke yo menm. Mèt sa yo, deponse yo atè, cheri. Seri m te pote a. Depi w wè sa, ou pran kou deja. Non, pa vrèman non. Ou konnen gason, menm lè y ap ba w love lan, sa pa anpeche yo pran yon lòt fanm. Ou konnen, nou gen ti dout tou piti, men nou poko wè anyen non. Men nan ki inivèsite ou ye isit la menm? Mwen nan inivèsite Utesa. Ah, ok. Anben e la ti sè mennaj mwen an lekòl tou wi. Ti sè mennaj? Kiyès? E, ou menm ke w pa konnen. Li rele Vanessa. Vanessa, èske se Vanessa, èske li mens? Wi, li mens. Menm ke w pa konnen. Li nwè? Wi. Èske li gen yon frè li ki jalou anpil, ki rele Steven? Oh, oh, ebyen ou konn Vanessa? Nèg sa jalou anpil vre wi pitit. Wi, Vanessa e zanmi l li ye wi. Oh, ok. Aprè sa depi w konnen li se yon timoun ki trè saj, trè dou. Ou konnen wi. Vanessa trè saj, trè dou. Men Vanessa ou konnen an, e pa Vanessa sa m konnen cheri. Oh, sa w vle di m pa la cheri?